Se zanmi nou Fedou jodi a ki vin avè yon ti videyo pou nou. M a montre nou kote mwen t ap netwaye yon ti pwason. Sa e pwason an. M pa renmen lè pwason yo rete tou an ke paske pwason sa a yon gwo pwason li ye. M te oblije koupe l pou asid te ka antre byen ladan l. Nou wè? Sa e pwason an, mwen netwaye pwason m la. Mwen mete pwason m nan vinèg, sitwon, sèl, bon kou asid ladan l. Mwen filange pwason m, n ap wè po sitwon yo ladan l la. Tout bagay li ladan l. Sèl li, bon vinèg li ladan l, bon kou sitwon ladan l, wè. N ap wè la, pwason an byen blan, byen bèl. Li nan asid li la. Mete l tranpe nan asid sitwon avèk sèl. Tande, fanatik mwen yo. M espere nou enjoy ti videyo sa, gade l byen. Gad ti videyo sa byen. On ti diri a pwa sòs pwason m ap ba nou jodi a. Fanatik mwen yo, zanmi m yo, gade l byen. Nou wè fanatik mwen yo. Bèl. M te fin lave l epi m mete epis ladan l. Ok. Se lè m fin netwaye pwason an sa, m sizonnen, m fè tout bagay ou konnen yon moun ta sipoze fè nan yon pwason, m fè tout. Sa e la m fin prepare pwason an nèt. Sa e nan asid li ye la. M fin sizonnen, m rense l, mete l tranpe nan asid sitwon, vinèg, magi. Wè, byen bèl. Sa nou wè zanmi m yo. M espere nou gade ti videyo sa byen. Wè, pwason m byen bèl zanmi m yo, byen bèl. Sa e nan asid sitwon an ye la. Epis, tout engredyan ladan l. Pou l tranpe, pou l gen bon ti sèl antre ladan l, bon ti magi, bon ti vinèg sitwon antre ladan l. Nou wè? Nou wè zanmi m yo? Ok. M ap retounen avèk rès videyo a pou nou. M ap montre nou kote pwa m nan dife. Pou m kwit yon diri a pwa, sòs pwason, byen gou. Nou wè? Dlo diri m gentan ap bouyi. M ap fin mete la. M ap fin mete pwason an toufe epi pou m ka al lave diri a mete. Nou wè la, mwen mete yon ti pat tomat. Mwen mete yon ti pat tomat ladan. Epi m dekouvri asyèt la la, n ap wè. M mete tomat. Bay tomat mwen mete la. Mwen mete tomat mwen fri. Ok, ok, fanatik mwen yo, sa se fen videyo a. Sa e zonyon mwen mete nan sòs la. Nou wè la. Diri a gentan kwit byen bèl. Sa nou wè fanatik mwen yo. Byen bèl, wè. Byen bèl. Byen joli. Nou wè? Diri a gentan kwit. Sa e sòs la. Pa bliye zanmi m yo, bay zanmi w Fedou yon kòmantè epi pa bliye abòne ak chanèl la. Pataje videyo avèk zanmi w. Se konsa ou kapab ede nou. Jodi a m pa parèt tèt mwen nan videyo a, m senp fè ti videyo a, senp moutre nou. M pa parèt vizaj mwen. M espere nou tout a konprann mwen, fanatik mwen yo, zanmi mwen yo. Se zanmi nou. Pase yon bòn fen de joune nan non Jezi Kris. Ke Bondye beni nou. Tchao! Sa e bagay m fri pou pwason an. M ap mete pwason an ladan. Nou wè. wè la, m ap vide pwason an. Ok. M vide pwason an ladan. Nou wè. Mwen brase pwason an pou ji sòs la ka byen antre ladan. Byen mete l byen nòmal. Nou wè. Nou wè l byen. Epi la mwen gen ten vèt, mwen genyen piman dous, m ap ranje sou li. Nou wè l. Sa e pwason an. Kounya mwen toufe pwason an. La m toufe l. La e diri a ki nan dife k ap bouyi. Ret branche, m ap vini avèk rès videyo a pou nou. La mwen gen diri m la k ap bouyi. Nou wè? Pwason an toufe. Ok, zanmi m yo, m ap vini avèk rès videyo a pou nou. Nou wè, mwen mete bè ladan. Mwen mete dlo a ladan. Nou wè? Sa e diri a la, mwen toufe l. Sa e pwason an. M fin met dlo a epi m sekwe l. M pa brase l. M senp sekwe l pou l bouyi. Kounya la, mwen kouvri l pou l ka bouyi. Nou wè, sa e zonyon pou mwen mete nan sòs la.